bonjour, fanmi mwen yo, kòman nou ye? E m ap salye tout moun ki chwazi tande videyo sa. Mwen toujou renmen pataje avèk nou. E pandan semèn nan, kote ke mwen te pran yon nouvèl ki te vrèman tris. E mwen vle pataje sa avèk ou. E nimewo emergency, lè lanmò rive a kous ou. Sispèk ke se lèzòm ki chwazi mete fen, mete fen a lavi w, ou dimwens Kris rele w a lapèl. Kòman ou prale? Kòman ou prale? M ta renmen w fè yon ti panse ak sa, kòman ou prale? Kòman m prale? E pandan ke ou kapab leve, e kòm woutin ou, ou benyen, ou met rad sou ou epi w sòti san w pa konnen ki jan de rankont ou pral fè. Paske gen moun ki sòti, ki pa rantre. Gen moun ki te sòti menm lè avè w yè. Yo te sòti nan menm lè avè w, yo te leve benyen menm lè avè w. Men yo pa rantre. Si Senyè a fè w gras, li fè w rantre lakay ou. Se sa k fè li toujou bon pou rekonesan, pou di l mèsi. Paske se yon gras, se pa peye w peye pou sa. Men se gras Senyè a fè w. E chak jou, chak jou se yon bagay ke nou pa ka abitye avè l, ki se mesye lanmò. Chak jou l ap pase devan pòt kay nou, chak jou l ap pase sou nou la menm. Gen de lè se yon zanmi nou l pase pran, gen de lè se yon moun nou pa rekonèt, gen de lè se yon moun nou konn tande pale de li. Gen de lè l menm antre nan menm, li rantre pase sou nou menm, fanmi nou menm, li pase pran yon frè w, yon sè w, yon kouzin ou. Epi li kite w la, paske jou pa w la l poko rive. Men lè jou pa w la rive, kòman w ap reyaji? Kisa w pral fè? E m ta renmen di nou sa, e sa te fè m tris anpil, kote ke avan, e mwen, m pa bezwen moun nan fanmi m, depi l se yon sè w, yon frè m. E sa toujou pote m a kè. Kote ke li t ap di fanmi l yo, rele moun legliz yo pou mwen vin priye avè m, èske n ap kite m mouri vre? E, men byeneme, ban m di nou yon ti bagay, menm lè ou konvèti, ou pa konvèti, e kite m di w sa, depi w wè lanmò frape pòt lakay ou, ça se peut que gen de lè li pa bo tan. Gen de lè se nan yon aksidan, foup, lanmò pase l pran w. Ou pa gen tan ni pou konfese, ou pa gen tan ni pou konvèti. Se sa k pi rèd la, lè w kite lanmò frape w, san w potko repanti. Gen de lè moun nan di li jèn, li gen anpil tan devan l toujou. M gen anpil tan devan m toujou, m poko ap mouri. Pa bliye, timoun nan fèk fèt li mouri. Timoun gen 5 an, 10 an yo mouri. Gen moun ou fèt avan yo ki gentan mouri deja. M ta renmen w panse ak sa, tande. M ta renmen w al fè yon ti panse ak sa. Si jodi a se te jou pa w la, kòman w t ap reyaji? E kite m di nou tou an pasan, e avan menm ou rele moun vin priye pou ou, chèche. E sa k fè yo di nou menm nou dwe rete an kominyon avèk Kris. Kretyen an dwe toujou an kominyon, mes bien-aimés, paske ou pa konn ki lè lanmò pral ap frape pòt kay ou. E menm lè l ta frape, l pa kouri rele entèl vin priye avè m. Toujou konte sou kontè pa w, pa konte sou kontè pa moun. Premye moun ou gen pou fè apèl avè l se Kris. Paske m sonje yon lè, sa fè 15 an kòmsa, mes bien-aimés, kote ke yon lanmò fòse te frape pòt lakay mwen. E kote m te pase tout jounen an, m t ap pale a moun nan tout afè m. Epi kounya la, e nan aprèmidi, pandan m fin benyen konsa, epi m santi mesye lanmò mawonnen avè m, li di m p ap kite w, m prale. E sa k fè m renmen bay eksperyans yo, mes bien-aimés. Epi menm kote a m santi yon pakèt fil kouran k ap rale venn mwen. Venn mwen yo, m santi, mes bien-aimés, tout lang mwen, tout kò m nèt, m santi gon bagay k ap rale, m santi gon moun ki mawonnen avè m. Menm manman m, depi w wè m di, m rele manman, manman, m pa byen menm, m pa byen. Depi w wè m di m pa byen, ou mèt konnen dja. Epi kounye a la menm kote a, e mwen kòmanse frèt. Manman m manyen m, li wè m frèt, m santi m prale, m santi m pa nan moun isit ankò. Epi sèl sa, yon bagay di m, ou pa wè se espri de mò, poukisa w pa chase l? Epi menm kote a, mes bien-aimés, distans pou m ta di manman m priye pou mwen an, se menm kote a m ap di, Au nom de Jésus, mwen arete, mwen minote tout espri de mò tonbe au nom de Jésus. Ebyen, se konsa m t ap repete sa plizyè fwa, plizyè fwa, mes bien-aimés. Epi se konsa m santi bagay la ap relache m, li relache m, li relache m, li relache m, jiskaske m te vin lib. Sa vle di se te yon lanmò ranvwaye. E sitou nan tan n ap viv la, mes bien-aimés, tout moun bezwen rich, tout moun pral kay dyab pou yo chèche pwen. Se pa lòt bagay y ap fè, y ap bay moun, y ap fè sakrifis moun yo pa konnen. E sa k fè ou menm jèn fi, jèn gason pran anpil prekosyon. Paske nou wè moun, nou pa konn moun, pa bliye se yon sèl vi k genyen. Li di nan Ebre 9, 27 la, li di, et comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Ti vi sa w ap gade a, se yon sèl fwa, tande, se sa k fè yo di nou, siveye vi nou, pwoteje vi nou, pa lage kò nou konsa nan tout vye bagay, paske toutotan w ap fè vye bagay la, se lavi w k ap vin pi kout. Pa bliye li di nan Eklezyas 3 vèsè 20, Tout va dans un même lieu. Tout a été fait de la poussière. Et tout retourne à la poussière. Vye kò sa w ap gade yo wè w twòp la pou moun nan, w ap pouse kò w, ou panse w plis pase lòt moun nan. Ah, se lè w malad pou wè. Hein? Lè w mouri, ou pa ka menm pase 24 è menm, ou gentan fini. Yo pa ka pran sant ou, menm yon bon kabann w achte, yo pa ka mete w sou li ankò, se atè yo mete w pou ka wè w pa anyen. E nan Eklezyas 12 vèsè 7 la, li di, Avant que la poussière retourne à la terre, comme elle y était, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. Men byeneme, byeneme, ou wè moun nan, li rete, li di konsa, o, lè l fin mouri, tout bagay fini. Se vre. An, ou gèlè konnen se ou k mèt tèt ou. Ou konnen se ou k te mèt tèt ou. Se ou k te fè tèt ou. Pran anpil prekosyon, ou menm k ap di lanfè a se sou tè a li ye. Ou konnen lanfè a pa sou tè a. Enhen. Satan bezwen twonpe w, li di w lanfè a se sou tè a li ye. Men pito lanfè a se te sou tè a li te ye, paske kot jan n ap viv la, nou viv byen la. Lanfè a se yon lye de touman ke li ye. M ta renmen w gade videyo an, èske lanfè egziste a? Epi w ap wè. M bay tout vèsè, tout referans yo. Ou va wè yo. Li di, nan Jòb 30, vèsè 23. Ahan. Nou gen asirans, n ap wè nan randevou a, tande. Nou gen asirans, men asirans sa a pa pou tout moun. Se pou tout moun ki te dakò soufri pou Kris. Se pou moun ki te dakò, yo te di wi, yo te dakò pou yo pote kwa, tande. E sa k fè n ap alète pèp la, n ap alète lemonn pou yo vin jwenn Jezi. San Jezi, ou pa ka jwenn sali. Si se bò kot mari w al chèche pou jwenn sali, ou p ap jwenn sali, paske se demon w ap adore. E li fè mal, se vre sa m ap di a, men se sa li ye. Ou ka jwenn sali ke pa Jezi. E li di nan 2 Samyèl 14, 14 la, Il nous faut certainement mourir. Ou vle ou pa vle, w ap mouri kanmenm yon jou. Tout sa ki, menm lefèt ke ou te fèt, ou gen pou mouri kanmenm, tande. Ou gen pou mouri kanmenm, m ta renmen w panse a sa. E si jodi a, yo ta di w demen si Dye vle w ap mouri, kòman w t ap reyaji? Kòman w t ap reyaji? Kisa w t ap fè? Se vre, ou ka pran randevou, ou ka cancel li. Anhan, pou w al lopital, nenpòt kote. Men randevou lanmò sa a, depi l parèt, li pa bezwen konnen si w te prè a, si w pa prè. Se ale l prale, tren an pare, se ale l prale. Se yon tren li ye, mezanmi. Chak moun gen pou desann. E gen de lè w nan tren an, gen de lè w nan tren an, gon moun ou te fè byen, ou te leve ba l chita. Ou te leve ba l chita pou l ka chita, enben lefètke ou menm ou kanpe ou te ba l chita, enben moun sa a vle mete do w atè, li vle mete w deyò nan tren an pou sòti avan lè w, mes bien-aimés. E bagay yo pa fasil. E nan mond n ap viv la, li pa fasil. Pran anpil prekosyon. E panse avèk lanmò, tande. Pa viv au jour le jour, jan l pase, l pase. Konnen ke w gen yon nanm a sove, yon lanfè a echape, Kris pa lwen retounen. Nou gen de revèy ki devan nou. Revèy Jezi Kris ap vin chèche legliz, e lòt revèy la se lanmò. Ou pa konn kilè l ap parèt sou ou, tande. Nou ta renmen w pran konsyans. M ta renmen w pran konsyans. Si w mouri kounye a menm, ki kote w prale? Enhen, ki kote w prale? Li di, y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort, qui puisse sauver son âme au séjour des morts? Personne, personne, personne. Gloire à Dieu, car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien ou mal, kèlkeswa w te fè byen ou mal, Senyè a gen pou rele w an jijman, tande. Enhen, ou menm k ap di apre lanmò tout bagay fini, tout bagay pa fini. Kò sal pral nan pousyè a, men nanm ou va viv etènèlman, swa nan lanfè ou avèk Kris. Enhen, n ap kite fos doktrin pote nou ale? Enben, nou gen pou nou regrèt, e lè nou va regrèt la, l va twò ta. Ke Senyè a louvri zye espirityèl ou. Nimewo emergency, lè lanmò parèt a kous ou. Pa rele entèl vin priye pou mwen. Fè konfesyon pa w la. Fè konfesyon pa w la avèk Kris. Di Senyè a, fè m gras. M konnen nan eta m ye a, si m mouri ke m ale avè w. Lè w fin leve, ou refè, w a di, w a mande bakòp. Men premye bakòp la, premye oksilyè la, se ou menm, tande. Se ou menm, paske Kris tou bò kote w. Li tou prè w, li sèlman ap tann ou rele l pou l reponn ou. Li tou prè w, tande, si nanm ou va tonbe nan lanfè etènèl la, se pa fòt li. Li voye anpil mesaj ba nou, men nou pa vle tande, tèt nou di. Kris pa lwen retounen e ou pa konn ki lè lanmò ap pase pran w. Li pase pran anpil moun deja nan de grenn je w la, ou wè tout bagay, nou pa vle konvèti, n ap pran pòz se nou k.